M te ka madanm ou. Non, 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 ti vakans a nou de. Ou konn kote m ta renmen w mennen m, Mendel? Ki jan yo rele island sa? Like the island yo konn ale a, epi lè fini moun yo fè ti foto nan, is it lamè? Like nan ti, ah. Turks and Caicos? Nan bato ki koulè klè yo? M ta renmen w mennen m la. Enben, ok. M ap tou plumen w nan bato a. M pa gen pwoblèm. Pou mwen si w dous. Oh, Mendel m dous anpil. W ap renmen m. Sa. W ap renmen m. Epi lè fin ti kou a trè swa. M ap kòmanse souse zòrèy ou. M ap kòmanse pase lang mwen bò kou w. Se bagay m renmen anpil lè yo souse zòrèy. Zòtèy pye w. Apre sa, m ap woule tete w. M ba w bèl zonyon. M ap kase. Non, se pa fè m voye. Kisa w di? W ap fè m voye, m pa renmen sa. Li poko lè pou voye, lè pou voye m ap di w. Poko voye, m ap di w, poko voye. Ok, m ap kontinye. Woule pwent tete w. M ap ba w 3 kout dan bò bouda. Apre sa, m peze anba kou m tonbe souse tete w. Wè ti tou bote sa k bò bouch ou ki bò figi w lan. M t ap sitèlman souse l, m t ap fè l pi fon. Oh, kiyès k ap manyen w konsa? Mennaj mwen. Mennaj, jalouzi.